moun ap chache mete w nan pwoblèm, ou pa mal pou konnen non. Yo pa gen yon lòt pawòl pou l di w. Oh, fè madanm ou tounen zanmi w, fò w fè mennaj ou tounen bon zanmi w. Mwen menm, m pa nan zanmi avèk moun sa yo. Ou wè moun sa yo? Y ap bwè avè w. Yo chita bò kote w la. Y ap bay blag, y ap griyen dan epi y ap note. Y ap note kisa w di ki pa sanble a sa w te di deja. Kite bouch ou chape, w annik di yon pawòl. Menm kote a fi a gate amitye a. Li gentan tounen madanm ou, li pa zanmi w ankò. Pou l di w talè, talè, talè. Ou kwè w te di m depi 2004 ou pa wè fi sa ankò. Zanmitay gentan kraze lontan, li gentan tounen madanm ou. Bon, si mennaj ou e bon zanmi w, e baz ou, pandan w kanpe avè l konsa, epi pou w vire, pou l di w sa w gen la di. Ou wè jan w fanm anfòm lòt bò a menn. Fè sa bon m nouvèl. Moun sa yo kenbe yo nan manch, ou kenbe bouch ou nan manch. Al rakonte baz ou non, al rakonte zanmi w. On bagay ki te pase dèzane. Epi l ap di w, Tann yon segonn. Ou kwè jou sa w di m ou fè nwit la ap travay? Amitye tou kraze. Epi l tounen madanm ou rapid. On fou se madanm mwen, m pa bezwen w kòm zanmi. Madanm ou e zanmi w, al lage bouch ou. Zanmi sa yo se trèt.